Bonjou YouTube, bonjou mes fans prefere m yo. Mwen espere nou anfòm. Piman dous yo, pou yo ka pran ti gou ansanm avèk epis lan. Ok. Kounye a, nou pral mete yon ti bè, ti malis. Yon ti moso bè. Mwen gentan mete pat tomat mwen fri, paske ou konnen se yon sòs m pral prepare avèk sadin nan, yon fas m pral prepare avèk sadin nan. So, m mete tout ti bagay mwen, ou konprann, ti pèsi, ti ten rache. M pa mete yo mare non, paske fòk sadin nan byen pran gou pandan sòs lan pral bouyi. M ap fè sòs sadin nan, epi kounye a la pou m vide spaghetti a ladan l. So, kounye a la, m ap kite pat tomat mwen avèk pran bèl koulè. Ann kouvri bè lan. Ok, m gentan mete pat tomat mwen. Lè m ap fè manje, tout sa m sèvi, m tou mete yo la. Epi nou gon ti magi nou pral lage ladan li la. Ti magi Ayiti, ok. Epi m toujou di nou sa, pa bliye, depi kote w ap fè manje a pa pwòp, manje a ap manke gou. Lwil mwen fini, nou jete sa. So, m ap kite pat tomat mwen pran bèl ti koulè. Epi m pral jis vide sadin nan ladan li, ok. M pral kite l sou lo la pou pat tomat la byen fri. La, li gen yon ti gouya, li gen yon ti sasonn, li gen yon ti piman, yon ti ji sitwon ladan, yon ti ground pepper. Mwen mete yon ti parsley rache. Mwen mete yon ti badia complete sasonn. Epi mwen mete yon ti sa ladan. Ok, li gen 4 sa yo. Ok, epi m mete yon ti ji sa ladan li. Tou piti, paske ou konnen se sadin li ye, pou l pa santi di. Epi piman sa, se Ayiti yo vann li, se bèlmè m ki achte l pou mwen, m pa ka fè sadin san li, tèlman l gou. Anpil, anpil. So, sadin mwen nan bòl, m gentan tranpe li, netwaye l, retire tout ti zo, tout ti dechè ladan li, epi nou pral frape. Kounye a la, mwen ajoute sadin mwen, ok. Ou kapab wè sadin mwen nan dlo a. Pa nan dlo non, nan, gentan ajoute nan hotdog la. M pa konn poukisa di mande hotdog ladan l. Paske mwen, m pa fè sadin avèk hotdog. Sòs sadin mwen gentan ap konsonmen. Santi bon pa w. Ok, m pral ajoute ti magi ayisyen m nan ladan, yon ti grenn magi. Ok, ou pa bezwen met anpil bagay, jis fè an sòt ke ou byen netwaye sadin ou, pou sadin ou pa gen sant santi di, paske ou konn sadin se yon bagay ki santi di. Lage ti ji sitwon sou li, ou konprann, rache ti ten, ti pèsi piti lage sou li, ou konprann. Ok, m lage ti magi ayisyen mwen ladan li. Alright. So, kounye a la, m pa vle sadin nan kraze, so m pral kite l kwit pou sadin nan pran gou. Ok, lè w ap pase kiyè ladan l, se konsa w fè pou sadin nan pa kraze anpil. Ou konprann, ou wè sadin mwen. Epi, zonyon m gentan rache ap tann, spaghetti m gentan bouyi. So, mwen m pa vide dlo frèt sou spaghetti mwen, ok. M jis met spaghetti m bouyi a ti bè, ok. Ti bagay mezi pou vant mare m. Antouka, m ap tounen lè m pral mete spaghetti an, ok guys. Ok, sadin mwen fin byen kwit, pran bon gou, wè. Sadin mwen rete vivan, l pa kraze. Kòm ou kapab remake, m pa t fè anpil sadin, se yon sèl bwat mwen te fè, jis ti manje pou di. Ti soupe li, li vle. Spaghetti m li menm, menm, menm nan. M gentan ouvè spaghetti m byen ouvè. M bouyi spaghetti an avèk piman. M lage yon grenn piman bouyi ladan l ke m ap retire kounye a pou l pa kraze. M mete yon grenn piman wouj. M te mete yon grenn piman vè tou, kote li? M mete 2 grenn piman bouyi nan spaghetti m, paske mwen, mwen renmen sant piman an lè manje a bouyi. Oh, men wè, m p ap fè manti, men lòt la. Retire yo. Epi m lage yon 5, 6 grenn jiwòf ladan l. Ok. Kounye a la, nou vide spaghetti nou. Ah, ti grenn spaghetti dekole. Ah, dekole kò la. Ok. Kounye a la, n ap mete l sou lo oubyen sou 2. Ok, pou nou kapab vire spaghetti a. Ok, guys. N ap vire spaghetti nou. Ok. Pa bliye, spaghetti avèk sardin, sa se ten a pèsi ki te bouyi nan spaghetti a. Ok, guys. Sonje m di nou sa, m renmen gou pèsi avèk ten nan manje. Sa se feblès mwen. Gou ten a pèsi a. Kerry, m ap fè yon videyo, pitit. Ban m yon break, non. Gad yon timoun, mesye. M oblije pran sa pou m vire li paske m pa vle pou kiyè lan kraze sardin mwen an. Ok, guys. Epi, guys, spaghetti ak sardin nan pare. Di gate l avèk hotdog la, men kanmenm se sa mesye a vle manje. Kisa pou madanm nan fè? Se pa sa pou l ba li? Se pa Verity m sot voye al dòmi an? Epi, spaghetti an pare. Sa nou pral fè kounye a? Nou pral jis kite l konsonmen pou gou sardin nan kapab rantre ladan l. Epi m pa rache zonyon an gwo. Rache zonyon an tou piti. Nou pral toufe l avèk zonyon an pou l kapab pran gou zonyon an. Epi pou nou sèvi king nan. Kerry, montre, byen montre spaghetti a wi, Kerry. Avanse kamera a, Kerry, pou moun yo wè sa k ap fèt. Wouch! Bon, on moun ki pa gon madanm ki konn fè manje. Like, yo, gade, gade, bon, se wè w wè spaghetti a, ou pa ka goute l, se sa k pwoblèm nan. Oh, Jezi. Pa mete ti. Mwen ta ap manje, wi. Bouch ou gentan ap moulen epi e papa Verity ou ye. Pitit ranje kò w, m pral ba w manje, tande. Nou pa kite zonyon an kwit anpil. Kerry, èske w montre moun yo sadin mwen, bèl bout sadin mwen sou tèt spaghetti mwen? M panse Di ap manje plis ke sa. Non, m bon la wi. Si yo pa vle. Ou pa wè Kerry prèske koupe videyo. Ok. There you go, baby. On ti ji pou prens lan. M bon la wi. Ou che pa pè de di m ou bon. Apeti m koupe. Vwala. Ouh, rès la se pou lè. Bon, m fin fè de bal la epi apre sa m ap vin manje ankò. Mèsi avè chak moun ki t ap gade ti videyo sa, ki pa t rate ti videyo sa. Mwen di w mèsi anpil. Ou menm tou ki fèk tonbe sou chèn sa, pandan ke w t ap gade ti videyo sa, pa ale san ke ou pa abòne ansanm avè chèn nan. Ok, pou pa rate anyen nan lòt videyo m pral lage yo.